Pèp ayisyen, m ap di w bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w pral tande Tonton Zoklo News, ki se platfòm pa w lan. Jodi a n ap di w pran ti chèz pa w pou kapab patisipe emisyon sa ansanm avèk Tonton Zoklo News nan moman an, paske nou deside pou nou toujou kapab kontinye pale de lakay nou, de revolisyon nou genyen lakay nou k ap fè aktyalite nan se moman ki p ap kanpe. E se konsa tou, madam, se mesye, se yon fyète pou nou, pou nou toujou parèt figi nou, pou nou kapab pale ansanm avè w, pou nou kapab patisipe yon emisyon, e nòmalman ke nou kapab di, bon, menm jan w konnen Guy Philippe toujou di, yon emisyon pasifik, nou pa la ke pou nou voye moute, nou pa la ke pou nou kapab fè moun pwomès, nou pa la ke pou nou kapab di retire lavi moun, men se konsa tou nou la ke pou nou pale rezon. Madam se mesye, nou vini maten an ki se 22, ki se 22 fevriye 2024 la. Nou konnen 2024 la ki sa l te pote, antre de soti mwa desanm 2023 pou rantre janvye 2024, kote nou kontinye yon revolisyon de liberasyon pou chanjman Dayiti. Ebyen, m konnen tout pitit Desalin, tout pitit Ayiti yo nèt, n ap byen kontan ke pou nou te kapab, wi, wè yon chanjman ki byen nòmal an Ayiti, kote ke Ayiti kapab se yon lòt peyi, kote ke nou toujou ap di pou Ayiti kapab se yon peyi touristik, malgre nou konnen peyi nou se peyi touristik, men se move lidè yo ki pa pran, ki pa ranmase varèz yo, ki pa konnen, ki pa renmen lakay yo, ki rayi ti pitit Desalin yo, ki rayi pitit Ayiti yo, ki pa konnen pou yo fè yon peyi, e se sa k fè lòt menm Sendomeng ap gen plis, ap gen anpil touris antre lakay yo, nou menm ki touris gen kè sote, Sendomeng pran l li fè yon politik pou demoutre lakay ki se Ayiti ki t ap okipe l depi m kwè depi de 25 an, ebyen jounen jodi a Sendomeng ap jwe yon politik ansanm avè w pou l fè w konnen peyi w la pa anyen kote ke touris pa kapab rantre nan peyi sa. Ebyen madam se mesye, nou konnen ki sa li ye deja, nou vini pou nou kapab pran yon ti tan, menm lè ke nou konnen pafwa emisyon an pa ka twò anpil, men nou pran yon ti tan kanmenm pou nou kapab chita, pou nou kanpe, pou nou kapab pataje ansanm avèk ou, pou nou kapab fè w santi kòman ke nou santi nou anvè de lakay nou. Paske yon Ayisyen ki vrèman yon Ayisyen, w ap toujou kapab santi kè w fè w mal, w ap toujou kapab santi ke ou ta kriye pou lakay ou, w ap toujou bezwen revolisyon sa a, ke m kapab di w Guy Philippe mete ansanm avèk pèp la, ke l di l dèyè pèp la pou revolisyon an, ebyen w ap toujou kapab kontinye pou kapab kanpe fèm, pou kapab di revolisyon de liberasyon Dayiti, paske nou bezwen yon chanjman nòmal. Ebyen, madam se mesye, nan n ap gade ki sa k ap pase, nou konnen ke ki jan l ye. Ariel Henry, li la ke li pa la ke pou l ba l pouvwa, paske pèp la ap mouri, sa fè l kontan. Pa bliye Ariel Henry, sa l te al konnen, li pa konn anyen nan politik. Ariel Henry se sèlman doktè l, e doktè l konnen fann tèt moun. Epi Ariel Henry tou, li pa gen anyen, li pa gen anyen. M pa gen anyen mal m pale de Ariel Henry, paske, ban m di w, kèlkanswa sa ke yon lidè w ap fè de mal, ap fè mal, ou sipoze renmen lidè a. Men ou p ap renmen sa l ap fè ki mal la. Paske w renmen peyi w. Paske li menm ki lidè, ki te kapab edike tout Ayisyen nèt, ki te kapab yon egzanp pou Ayisyen, ki te kapab kòm yon tèt chèf, kòmsi k ap dirije, ki renmen Ayisyen, k ap manje avèk Ayisyen, men li menm li pa wè sa, li wè se retire lavi pèp ayisyen. Ebyen, sa fòk nou konprann tou, fò m di nou yon ti bagay tou, sistèm sa, se pa yon sistèm ki vle di se Ariel Henry ki vin kreye l. Se yon sistèm ke yo pran Ariel Henry, ke yo mete l chita ladan l. Fò w konprann wi, paske, tande m byen wi, mwen byen di l pou eseye konprann, e m kwè ke gen anpil nan nou ki vrèman entelektyèl, menm si nou pa ta vle di l, men nou konnen l kanmenm. Ariel Henry li pa fè sistèm nan. Yo pran Ariel Henry, aprè ke yo fin retire lavi prezidan an, yo fin pete zye prezidan an, yo fin bay prezidan an tout milyon bal sa yo nan kè, sa vle di ke yo retire lavi l, ebyen se konsa tou yo pran Ariel Henry, yo mete l chita nan sistèm nan. Si yo pran m yo mete m chita, Kèlkanswa sa k ap fèt la, se yon machin ke yo ban m kondi, men fòk m kondi machin nan pou jiskaske m ka rive kote m prale a. Tout tan m poko rive, m ap kondi, m prale. Se yon egzanp ke m ba ou anvè de Ariel Henry. Ariel Henry, yo mete l chita sou sistèm nan, e l pa ka leve kouri konsa, san ke yo pa di Ariel Henry leve kouri. Ha! Sa se yon bagay ke m di w. M kwè ke menm lè jan l ye, nou tout Ayisyen k ap patisipe, k ap bay opinyon nou, e k ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, sa vle di ke nou chak gon opinyon, e nou chak gon bagay ke n ap vize, paske nou tout nèt an jeneral, menm lè kè nou pa bon, gen nan nou ki tounen, nou kowonpi, n ap fè kriminèl, men nou tout tay lekòl. Sa vle di ke nou ka fè, nou ka imajine nou, nou ka panse, e nou ka wè, e nou ka fè rechèch pou n konnen. Paske Ariel Henry, se pa li menm ki kreye sistèm nan. Sistèm peze souse a, pa bliye, prezidan Jovenel ki se prezidan pèp la ke yo retire lavi l, sa vle di ke li t ap batay pou peze souse a, pou l te kapab rezoud. Pou li t ap batay pou kowonpi a, pou l te retire kowonpi a, k ap, kòmsi k ap retire lavi pèp la. E pa bliye tou, menm pati peze souse sa, kowonpi sa, te bay yon sòm de kòb pou Ayisyen, paske ou konnen Ayisyen li menm, nou grangou, depi ke yo ban nou lajan, sa vle di ke n ap fè, kèlkanswa sa yo di nou fè, e n ap fè l. Sa vle di ke, kote ke yo te bay yon ti kòb pou kapab, pou Ayisyen te kapab rele al ba Jovenel Moïse. Kote ke nou te gen, nou te gen pwoblèm, akoz ti kòb la, nou te gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse, ki t ap, ki te la, ki t ap, ki te kanpe pou pèp la, ki te se yon prezidan pèp, yon prezidan ki, m te kapab di w nèg andeyò ki konnen sa k rele kasasyon, ki konnen sa k rele tribilasyon, ki konnen sa k rele mizè grangou tou. Sa vle di ke se prezidan sa a ke pèp la te chwazi, kòmsi ki te kapab retire Ayiti nan pwoblèm sa a. Ebyen, medam e mesye, kote ke yo fè plan, yo fè aranjman, se pa pou di w se 2 zan, se pa, e depi lè Jovenel te eli prezidan, yo te kòmanse ap planifye, men yo pa t planifye l la menm, pandan ke Martelly gade l wè non e Jovenel te vire fas li, sa vle di li pa tcheke pou li, kounye a li pa ka gouvène Jovenel, sa vle di la bay la te vin tounen yon gwo pwoblèm kounye a la. Paske, ou konnen si m ba w yon chèz pou chita, m di w se mwen ki pou di w kilè pou leve chèz la, e mwen ki pou di w kilè pou chita, e mwen ki pou di w kilè pou leve. Ou menm ki vin gade w gon pèp devan w, pèp sa, pandan se ou k pou se ou k pou di m kilè pou m leve, m gade m wè pèp la ki te vote mwen tou, ki anfas mwen, m ta dwe la pou pèp la, m wè pèp la ap mouri, l ap pase mizè, ebyen se konsa tou kounye a la, m vin pa koute w ankò. Mwen pa koute w ankò. E pandan ke m pa koute w ankò, kounye a w vin gen pwoblèm ansanm avèk mwen. Madam se mesye, bagay yo anpil. Nou pap voye moute pou nou di ke pou pèp, pou nou, pou nou fè moun pwomès di ke pou moun mouri. Men, nan jan ke Ariel kanpe la, nan jan ke Ariel kanpe la, l ap tann pou yo ta di l soti, se moun k ap gouvènen l yo, moun ki mete l chita yo, peze souse yo, kowonpi yo, gwo vye towo ki gen tout lajan peyi a nan men yo, sa vle di ke la, li menm, ti pèp ayisyen an, si nou pa pran men nou, si nou pa reziye nou, pèp la ap peri. Madanm se mesye, m wè yon bagay ke m ap di. Ou wè nèg arab la ki se Maslin, Maslin te dwe pa t nan prizon ankò. Men se konsa tou, m twouve ke pèp la manke mobilize. M twouve ke pèp la manke, epi tou, malgre tou se pa sa ankò, nou gen pi fò pèp la ki pati, k al chache lavi, kote ke pou yo, pou yo, pou y al chèche lavi nan lòt peyi. E se pa vle vre, gen moun ki pati, se pa vle ke yo ta vle pati tout bon. Yo ta renmen kòmsi ke pou yo kapab chèche lavi nan peyi yo, pou yo te sekirize peyi yo, pou yo te rete nan peyi yo. Men yo pa kapab rete, paske sa k fè yo pa kapab rete, moun ap plede mouri, y ap kidnape moun, y ap tiye moun. Ariel Henry la, se gang l ap peye, sa gang lan na fè, men pa na fè ak pèp la. M ap di w yon ti bagay, m toujou ap fè rechèch, m ap gade, e m ap gade pou m wè kote ke Ariel Henry kapab, e menm fè yon diskou pou l ap di ke, wi, ke li santi kè l fè mal pou pèp la, mezanmi, an nou ini nou, mezanmi, kè m fè m mal, ou pa janm tande sa. Ou pa janm tande sa. Kote ke yon prezidan ap pase lwa pou l di konsa, mezanmi, se pèp la bwa kale pou bandi. Mwen menm, si ke mwen menm, mwen te nan plas Ariel Henry, malgre Jan l ye a li p ap janm di l, paske bandi yo se sekirize, bandi yo ap sekirize pouvwa a. Bandi yo ap fè sa pouvwa a di yo fè. Jounen jodi a, madam, se mesye, mwen m toujou di nou sa, m p ap konsidere Izo kòm yon gang, paske m ap gade Izo, kote ke l ap danse, l ap danse, e sa l ap danse a, l ap danse kè l kontan. Sa vle di ke nèg sa yo, yo nan tèritwa yo, epi lè yo bezwen fè yon gwo kou, yo fè l. Men se pa pou di ke yo pa gon gouvènè. Yo gon gouvènè k ap di yo kisa pou yo fè. Sa vle di ke nan moman la, jan nou wè Ayiti ye an, si ke Ayisyen pa pran e plas yo, pa pran, pa mete pye yo atè, pou yo reziyen yo, epi pou nou kapab jwenn solisyon, ebyen tout ti pèp la fin peri, pandan tout ti pèp la fin peri, epi etranje an ap vini, l ap vin met pye l atè an Ayiti, l ap pran Ayiti pou l fè sa l vle, tout ti sa nou genyen yo te gentan pran yo deja, y ap fin dekrase nèt, madam se mesye. Madam se mesye, m ap pale nou de BSAP. Lè m kontwole BSAP, se BSAP menm ki lame Dayiti an. Se BSAP menm ki ka vin fè komisarya yo vin devni an kazèn. BSAP deside pou l mache avèk pèp la. Bravo! Malgre y ap retire lavi yo, men BSAP deside ke pou l mache avèk pèp la. E m wè ke BSAP, si ke lame Dayiti, BSAP, kòm mwen menm m toujou di BSAP, paske nou konnen enpe apeprè, paske lè w ap pale angle ou ka di men se pa angle m ap pale, BSAP, ok. So, BSAP li menm, si lame Dayiti, nou genyen lame Dayiti, nou genyen lapolis nasyonal, nou genyen BSAP, te mete tèt ansanm, peyi a te deja ranje deja. Men, Ariel Henry, pouvwa sa ki la, li mete yon sòt de bandi kòmando. Lè moun vin tiye w, ou pa menm konnen kilè genyen yon kòmando ki soti nan vwazinay la ki la pou retire lavi w tou. Paske le moman anvan revolisyon an, fòk nou wè kòman dèryè Ariel Henry te cho. Li t ap leve mache, li t ap leve kouri, li t ap retounen, l ale nan lame a, li tounen ankò, l ale nan lame a, li tounen ankò. Fòk ou konnen, pèp ayisyen an, depi lè Ariel Henry t ap leve kouri konsa, nou te wè gon bagay ki t ap planifye. Ebyen sa k t ap planifye, se pou yo te kapab retire lavi Guy Philippe. Pou yo te kapab retire lavi Guy Philippe k ap diskite ansanm avèk pèp la ki vle wè yon chemen. Malgre yo te kidnape Guy Philippe an fonksyon, yon senatè ki te an fonksyon, yo kidnape l sanse ke yo pa t jwenn okenn prèv ke l te fè yon bagay ki mal, y al sere l yon lòt kote, yo te konnen, pa bliye m di yo, depi lè a, yo te konnen kisa yo t ap fè. Ebyen, kisa yo konnen ke yo t ap fè, paske yo te konnen, e paske, m ap di yon ti bagay, li te gen dwa, pandan ke Guy Philippe te an Ayiti, li te, li, e pou nèg ki t ap janm, yo te ka prezante l jamè pou te tiye Jovenel. Sa vle di ke y al sere Guy Philippe paske yo deja wè se yon pwoblèm Guy Philippe ye. Yo pa t pran Guy Philippe pou di l te fè yon bagay ki mal, yo pran l, y al sere l. Sa se yon planifikasyon ke l te ye. Jounen jodi a, apre 6 an, 7 an, lè l retounen lakay li, li toujou renmen pèp li. Menm revolisyon l te anonse avan sa a, li vin jwenn pèp la, li di bon, li retounen, li ta renmen pèp la kanpe an revolisyon, deliberasyon pou chanjman peyi a. Madam se mesye, de menm kote revolisyon deliberasyon chanjman peyi a, men se konsa tou Ariel Henry al planifye avèk bokou de kòmando, avèk bokou de gang pou l kapab sekirize tèt li. Ariel Henry se yon nèg m te kapab di w, depi lè Ariel Henry la an pwovizwaman, Ariel Henry pa fè anyen. Pase jis la, depi Ariel Henry monte, se yon sèl bagay k ap fèt. Sa k ap fèt la, se kidnape moun. Fanmi nou ap mouri. Tout moun nèt ap mouri. Sa vle di ke se sa k rele yon minis an pwovizwaman. Se sa k rele yon prezidan. Bon, kòman ou ka fè la an pwovizwa pou pa demontre ke ou gon bagay ke w kab fè pou lè w fin planifye, si Ariel Henry ta fè yon bagay, t ap gentan gon lapè pou l te gentan planifye, menm si eleksyon pa t ankò fèt, men depi lè l te monte, se yon sèl bagay ou t ap tande nan zòrèy ou, antre pran bandi, Bandi dwe fè lapè paske n ap prepare pou eleksyon. Men nou pa janm jwenn sa, nou pa janm tande sa. Se tou avan yè lè l tande ke revolisyon de liberasyon e Guy Philippe kanpe dèyè pèp la, epi tou l tou ap pale yon ti bagay tou tranbleman, fò di se yon nèg ki pat janm, bon yon doktè ou gradye nan peyi etranje, ou wè sak rele peyi etranje a, lè w gradye doktè ou gradye nan peyi etranje, ou wè sak rele peyi etranje a, mwen menm si m nan peyi etranje ke m ap viv, fò m wè bèl nan peyi etranje, si m al lakay mwen mwen se yon lidè, m ap make sure pou m fè bèl nan peyi m. Pase di sa w vle, but ou gen moun k ap gade w. Ou gen moun ki konnen ki kote w te lekòl, ou gen moun ki konnen ki kote w te gradye, ou gen moun ki konnen se yon doktè ou ye. Doktè pa janm doktè nasyonal. Doktè pa, doktè toujou se doktè entènasyonal. E se doktè w ye, yo ka fè apèl avè w nenpòt ki lè, ou ka ale nenp an Frans, ou ka ale Kanada, ou ka ale Ozetazini, ou ka ale Brezil, ou ka ale tout kote depi se doktè ou ye, depi enfimyè w ye, ou pa janm enfimyè, ou pa janm doktè nan nasyonal sèlman. Jodi a, m santi sa fè m mal daprè sa k ap pase lakay mwen. Lè m parèt devan kamera sa a pou m ap pale de lakay mwen, m santi tankou se te yon djòb yo te ban m pou m pale de lakay mwen. M t ap pale tout sa m konnen ki bon pou lakay mwen. M t ap fè demann tout sa m konnen k ap bon pou lakay mwen. E se sa k fè m vin remake lakay nou, se nou tout menm nan pil nan nou, menm lè se pa nou tout, ki yon ti jan pa renmen lakay nou. Paske menm lè ke yo te ban mwen milyon dola, e se pa manti m ap ba w, menm lè yo ta ban mwen milyon dola, m p ap kapab chavire lakay mwen. Paske ou konnen sa k fè sa? Sa m fè a pral rete pou pitit pitit mwen, tankou wè Ariel Henry ki pa gen pitit. M ka konprann. Daprè jan ke li menm li ye, li demoutre w ke li pa gen pitit, kòmsi li di sa ki mouri zafè a yo. Men, fò w konnen ke sa p rete pou tout fanmi, paske w pa ka di w pa gen fanmi. Ou gen ras. Sa vle di sa w ap fè la a, l ap rete la pou tout tan nèt kòm yon istwa. Mwen menm si m te nan plas ou, m t ap reflechi, pandan ke Guy Philippe avèk pèp la, Claude Joseph, Moïse Jean Charles, m t ap rele nou menm mesye sa yo, nou t ap fè yon reyinyon, m t ap di madam, m t ap di mesye, oubyen madam se mesye paske yo gen fi avèk yo, paske tout sa, Ariel Henry ou wè k pa janm mache avèk yon fi bò kote l, ki pa janm mache avèk yon fi bò kote l, èske w wè li gen yon bon renome? Èske w wè li kyè de pèp la? Èske ou mèt tande yo di w jan l ye, depi w pa gen fi bò kote w pa gen anyen k ap mache byen. E se konsa tou fi gate tou. Men Ariel Henry pa janm gen yon fi kòmsi ki ansanm avèk li. Pou l ap Men sa k ban m pwoblèm nan, m wè ke yo mete w nan yon plas an pwovizwaman. Men fò w ta bay yon egzanp lè eleksyon pou pèp la te di non, e nou n ap toujou vote Ariel Henry. Se sa l ta dwe ye. Kounye a la, sa n ta bezwen pou Ariel ta kapab fè yon desizyon, bay pouvwa avèk Guy Philippe, Claude Joseph, Muscadin, Moïse Jean Charles, epi di yo ou la, ok, but ou oblije bay li paske twòp pèp pèdi, twòp moun mouri. Madanm mesye, mesye, nou pa fè emisyon sa kòmsi pou nou voye moute, pou nou bay moun, pou nou fè moun pwomès, non, men nou fè emisyon sa pou nou demoutre w ke nou renmen lakay nou, nou ta renmen lakay nou chanje, menm jan lè w vin byen gade, kote ke ou jwenn jij Voltaire ki toujou ap bat pou l planifye 2 dosye anvè de premye dam nan, Martine Moïse, e ki ka demoutre w ki pa gen plas li la. Come on. Mezanmi, poukisa n ap fè sa? Poukisa nou pa panse ak peyi a? Poukisa nou pa panse sa n ap fè a pa bon? Paske sa w fè k mal la, li pral rete pou pitit pitit ou, li pral rete pou fanmi fanmi ou, l ap rete kòm yon dosye. Sa vle di ke nan moman la ke m ap pale ansanm avèk ou an, m santi m fyè pou m pale de lakay mwen, m santi m fyè pou m di chanjman pou lakay mwen, m santi m fyè pou m di revolisyon p ap kanpe paske se yon revolisyon de liberasyon Dayiti, nou bezwen chanjman nan peyi a. Mezanmi se yon bagay ki grav. Ebyen madam se mesye, M ap rele, toujou rele Alba. Alba! Pou kowonpi sa yo ki la. Alba pou Ariel Henry. Alba Ariel Henry. Sa vle di ke nou bezwen Guy Philippe ranplase avèk tout otorite e otorite k ap mande chanjman pou Ayiti. E se sa ke nou bezwen. Madam, se mesye, si w vini premyè fwa, nou kanpe tou, paske kòman nou fè l? Lè n ap ba ou l, nou pale. Nou kanpe, n ap mande w, si w vin premyè fwa sou chèn nan, pa bliye abòne, like e pataje. Kite yon kòmantè, di n konsa, kisa w panse de Tonton Zoklo News, ki se platfòm pa w la. Nou renmen w anpil e n ap kontinye mobilize, n ap kontinye pale de peyi nou, paske fòk gon chanjman e nou bezwen chanjman an pou l fèt ann Ayiti, pou Ayiti kapab vin yon lòt peyi. Se sa ke nou bezwen. Pa bliye, se Tonton Zoklo News ki te anfas ou. E nou renmen sa anpil pandan ke n ap pale de peyi nou. Madam se mesye, one love e ke m renmen nou anpil, n ap toujou rete mobilize e pou tout sa k gen pou fèt epi yo fèt nan peyi a. E Bsap, Guy Philippe, se sa pou m fè l, paske m renmen nou anpil. Paske m pa ka pa fè l konsa. E m konnen tout kou m ap toujou kapab di nou one love. E ke Bondye kontinye beni nou.